Lè yo fè premye gouvènman Jovenel la, yon sèl moun wi Jovenel mete nan pouvwa a, le ministre de l'agriculture. Se sèlman agrikilti wi ke misye pran. Nèg Martelly yo pran tout gouvènman nèt. Ok, e yo lage zanmi an. Sa m di a la se, m ta ka di se connu de tous, oubyen si l vle rete dans les tiroirs pa gen pwoblèm. Men lenkonvenyan se ke Jovenel pa ka responsabilize Martelly nan echèk li pa egzanp. Paske konstitisyon an pa rekonèt yon pouvwa de doublure. Sa vle di ke sa se bagay ki gade Jovenel, li remèt pouvwa a bay Martelly. Ok? Men, selon la lwa, gon mesye k prezidan, li rele Jovenel Moïse. Si misye pa asime fonksyon an, e bay gade l. Men yo konnen ke yo ba l fonksyon an. Men depi Jovenel te monte, Jovenel te konn sa tou. A mwa palan, Jovenel te di m sou 10 moun ki gen lan palè nasyonal, 8 pa pou li. Men li di sa piblikman. Men le fèt ke l di sa piblikman, sa ka ede ke li enpoze l, men sa ka frajilize l davantaj. Poukisa? Paske gon pakèt nèg ki pral vin fè eksè pou yo di, a, nou di, m tande prezidan di gen 8 nan nou k pa pou li sou 10. Ban m montre l ke m fè pati de 2 a, papa. Tout òm pral batay pou 2 a. Ok? Men, pa fòseman vre, non. Lè yo pral batay pou 2 a, sa pa vle di ke yo pou li vre, non. Se ranje yo pral ranje kabann yo. Yon prezidan gen dwa pase epi l di w, a, si e te, si e lè Mickey la, monchè, a, e lè Mickey la, monchè, wikenn mwen klè, monchè, a, sa va prezidan, e, men ki yo pale de yon prezidan. Paske se de pèsonaj diferan, Jovenel Moïse e Michel Martelly.